ap pike pou pi devan rèd rèd. Nouvèl anbasadris Olo Boutik, felisitasyon ma chérie. Kounya n ap tann fanatik yo pou n al sipòte Fed nan Olo Boutik, pase ba l love la epi gen bagay pou nou fan yo deja mèsi, n ap tann follow yo. Anbasadris pou ye sèlman, ou pap janm ka fè pwòp biznis ou tankou Queen nan bla, Queen nan devan, se konsa yon fanatik li menm li t ap pale anpil. Lè m di nou tèlman gen pawòl anba ti tèt kòmantè sa, humm. Se la pou la tou rale ti chèz ba w tou vin chita pou pran ti tèt di an. Ban m al kite ansanm avèk intro a pou n kapab antre nan videyo a tou dwat. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen zen. Hello hello mes amours, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen avèk yon lòt ti video pou nou. Avan menm ke m antre nan video a, m ap remèsye tout ansyen abòne m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abòne yo, welcome. Pa bliye kontinye abòne, like epi pataje. Ban m kite nou ansanm avèk intro m nan pou n kapab antre nan video a tou dwat. Lion annik fin mete pòs sa a sou IG li kote ke li sot ap fè piblisite pou madanm li pandan ke madanm li se nouvèl anbasadris de yon lòt kominote, de yon lòt biznis, ok. Ya, se sa. Kounya men gen yon moun la ki parèt li di anbasadris pou ye sèlman ou pap janm ka fè pwòp biznis ou tankou Queen nan bra Queen nan devan ou. Queen nan devan. Tandiske moun sa li menm si li te chèche konnen, li tap gentan konnen ke Fednaelle li menm li gen biznis pa l deja, li ka pa pale de biznis nan, men li gen biznis pa l deja. La gen yon moun ki di, pa di m wap toufe la non. M kwè siw te anbasadris ou tap santiw moun wi, pa konpare Fedna pou mwen foli sou moun oh my God foli sou moun humm gen yon moun ki di ou pa al lave humm pa radotew ak Fed ok se konsa fanatik Fedna yo menm tap pale te anvayi ti tèt pòs sa, gen yon moun ki di dat Fedou ap fè lòt aktivite ou pat espere si Queen pete w la ta fè yon ti biznis ou menm ak tout parèy ou a devan pi. Fedou pap viv pou l fè moun plezi lè wap fè yon bagay pou fè moun wè li pa dire lontan se konsa yon lòt fanatik tap pale ke li fè konnen ke Queen pete a se yon vanpi li ye. La gen yon moun ki di poukisa se nan dèyè Fedou nou chita sèlman pou l fè biznis depi lè vanpi w lan fè bagay li an menm tan an pa bay Fed poul 2 K ok menm tan an la ok moun sa vle fè konnen depi lè ke Jenny Queen li menm li fè biznis pal la menm 2 K pal la poko gen paj biznis li an poko gen e Fednaelle menm ki se nouvèl anbasadris de biznis sa li yo pap menm bal sèlman semèn sa lap gentan rive ansanm avèk 2 K la gen yon moun ki di egri wap toufe la bann restavèk sa Queen KK a fè Fedna pat ka fèl la tchips kot sa Queen KK w la fè la pou Fedna pat ka fèl se konsa fanatik yo menm yap pale gen yon moun ki di yo genlè konn se tout bagay Fed ap regle poul te vin ba yo exactly fi a gen dwa ap regle afè enpòtan pal ki ret a li menm sèl kel pa deside pataje ansanm avèk nou la gen yon moun ki di Pokipe mal pou wont la non salopri a pap pale pou yo pa site non Fed nan vye bagay yo tchuips alon kap domine yo papa yon Fedlion pa yon jwèt nap toufe humm gen yon moun ki di ki biznis Jenny Queen ap fè pou vann vouzan eeh mezanmi ki biznis lap fè antouka nou si nou pa konnen chèche konnen gen yon moun ki di devan nan kisa bon l gen 2 pitit deja tou nòmal poul travay pou keke savon l yo. Hehey papa letènèl humm gen yon moun ki di konsa kijan nou fè konsa ti pèp sa nap benyen nan mizè epi nap veye yon lòt ki miyò pase n oops B siw te jwenn anbasadris lan ou byen pranl depi nou fit on pran 9 goud chita radote anba pòs moun sèlman nou pwòp plen kè mwen ti tèt kòmantè sa si m pa gen bon je m pa pran sans mwen yo m pa tap ka li byen fi sa fè konnen ke Nou menm ti pèp sa, nou ap benyen nan mizè epi n ap veye afè moun ki miyò pase nou, oh lè nou wè nou chita nou fè ti plan 9 goud nou, n ap vin radote anba pòs moun humm. La gen yon lòt moun ki di w ap mouri mò toufe m pa imajine m jan w santi w la w ap toufe ret la pou w toufe e gen bagay k ap vini toujou bann egri humm. La gen yon moun ki di chalè vant manman Fedou pap touyel chalè bouch nou pap ka fèl anyen ki move van ki pousew vin sal anba pòs fedlion an la heheyy ou paka site non Fed, se voye yo voye w al ka li 3 de kout. 3 de kout e 3 de gou m konn tande yo di wi. La gen yon moun ki di, ou egare wi kòkòt, Fed gen pwòp biznis tout medam yo jis pa mete biznis yo sou rezo yo fè l an pwofesyonèl al chèche sou Face Fednaelle Store ak rad ki sou li a. La se nan store li a li soti pou bon enfo ok premye rad ou wè a se nan piblisite l ok moun sa fè konnen ke Fednaelle li gen biznis ok si ou pat konnen al chèche al chèche anvan nou pale anvan n fouye dwèt nou nan kalalou moun nan chèche konnen gen yon moun ki di chita anba pòs moun pale tenten pa chèche yon bagay pou n fè siveye moun ki pi byen ke nou bann egri ayisyen pou ta ye gen yon lòt moun ki di pa okipe enpav la k ap vin jape san l pa konn afè moun nan non e pwofesyon sa yo sèlman yo genyen ok lòt moun nan di konsa sak fè ou pa ka konpare w ak Queen nan ou menm ou pa yon moun ou vin jape chen pati la plas ou pa la gen yon moun ki di de 3 ti grenn espire yo silvouplè kap plen moun bouton an tèt chaje yo fè konnen ke pwodwi Queen nan li menm yo ekspire ebyen yap bay bouton yes de 3 ti grenn tou espire madanm nan ap vann mwen tande Fed paka vin vann li bagay yo tou pa bon ok gen yon lòt moun ki di ou menm kisa ou ye humm tèt chaje yo bay non Fed yo bay non store Fed lan la pou moun ki te di ke l pa gen an gen yon lòt moun ki di Fedna gen biznis li wi cheri epi tou sa w pèdi la rès moun kisa w ye manman keke mwen se tifi a te fanmi m mande Bondye m konnen e papa m te fin fè nou rete men aah vin kimen la m pa konnen ou ki jan n sanwont konsa gen yon lòt moun ki di yo pa bay yo pa vle bay tifi a chans li menm non menm 2 ka yo pa bal tan poul fè yo pa menm vle bal tan poul fè 2 ka lòt moun nan di banm diw yon bagay bebe poukisa ou oblije di sa lavi pa kòmanse wo avan non Se ba pou kòmanse pou monte mwen pa renmen sa pito nou ta ankouraje moun nan nou nap fè vye kòmantè ok tèt chaje kòmantè pa bò isit se tèt chaje se gwo pwoblèm gen yon moun ki di ou fou wi makak Fedna gen shop li wi epi moun wap site a la li gen al achte pwodwi yo bay make yo bay make non sou li se biznis li ok pran men nou ok Fedna se pa fake pwodwi lap vann yo fè konnen ke Pwodwi Queen yo menm, yo pa bon. Pwodwi Jenny Queen yo pa bon ditou. Se sa fanatik yo fè konnen la. Kilè Jenny Queen te konn fè pwodwi pou vann? L ap ba nou pwodwi k ap ekspire di se biznis, ok. Humm. Bon, kijan nou Ayisyen fè mal konsa? Poukisa nou vin site non Jenny la menm zenyèz? Fed gen shop li, sa w Pa chèche konnen avan ranse bann enbesil ni Jenny ni Fed byen pasew enpav aprann felisite moun kap fè efò anyen ou pa genyen pou fè ebyen wap toufe la tèt chaje humm lage yon lòt moun ki di oh ou serye men nou menm ayisyen nou raz vre pouki konparezon sa la chak moun fè afè yo nan mezi yo Fedna pa yon parazit poul paka genyen biznis epi ou pa konn Fednaelle store la Nou vrèman bay moun kè plen nasyon sa si moun lan ap fè efò nou pap ankourajel nou pito ap konparel nou gen poun wèl nan boul figi nou kòb la touche chak mwa yo wa dim se anndan ananw yo rantre tèt chaje jezi papa gen moun ki di se yon ti kòb wi yo peyew pou yon konpayi poul met non sou yon pwodwi la sendomeng ya fè sa pou ou fedna paka fè Fedna pa ka fè Fed pa viv pou moun ou wè a ou genlè panse se yon konpayi poud Queen nan genyen ou jis peye yo met non epi gen kòb chak mwa pou bay sa depan de kontra ok aprann konnen avan pale humm yap mete nan lavou cheri gen yon lòt moun ki di yon sèl Fedna pou tout yon nasyon gras Bondye kouvriw pitit fim gen yon lòt moun ki di ta sanble se ou ki Bondye Fednaelle fèt avan Yè Queen nan fèt 1900 jamè se tou nòmal pou Fed poul devan Fed pa bliye chak moun gen etwal yo e chak etwal sa yo gen lè pou yo briye madichon wap bay Fednaelle la ap tounen sou ou ankò satan wi moun nan tap di satan li ekri santa tèt chaje humm bon repons bebe m lage yon lòt moun ki di lè lòm la di lavi fini Bondye gran Li di lavi Fedou fenk kòmanse pwogrese nan boul figi yo love you my. Fed. Gen yon lòt moun ki di, m espere li konn sa l ap fè. Konsèy mwen pou li se pou l jere byen pou abouti ak tout rèv, paske se youn nan ti madanm mwen apresye anpil, sam vrèman renmen, love you boo. Fòk nou gen pwòp biznis pa nou tou. Se konsa lòt moun yo ap pale, gen moun ki di, se pa tout vi prive l lap vin lage la ok, Fed gen shop li ok, se sa fanatik yo menm yo fè konnen. Gen yon moun ki di, gen de moun ki sot nan lavi w se yon gras wi paske l bay moun Bondye te fè pou ou an plas jis pou w ka jwi benediksyon. Congrat ma chérie. Gen yon lòt moun ki di gen anpil moun k ap blabla anba pòs Fedou an, nou pa konn si Fedou gen shop li e se li ki pwomote shop li. Sak sou Fedou an se nan shop li li soti. Sa ka rive shop lan fon kanpe aprè lanmò fiyanse Widiana men Fedou gen poul tande nou nap pale pradadadadadada. Gen yon moun ki di pa okipe w nap konpare l a moun tifi an gen 2 pitit sou bra l pou l okipe se nòmal pou l pran tan l pou l jere yo ok se konsa fanatik yo menm yo tap pale anpil pawòl anpil joure anpil vye pawòl tap lage anba ti tèt pòs sa. Si w te rive jiske la pa bliye ba videyo a yon like kite yon kòmantè abòne pataje ok bye.